M ap salye ou menm k ap gade videyo sa a. Jodi a, m gen yon ide m ta renmen pataje ak nou, men avan m fè sa, genyen yon konsta ke m fè m ta renmen atire atansyon n sou li. Non m se Lesly Eustache. Ayiti se yonn nan peyi kote ke chak jou ki leve pote pwòp pwoblèm pa li. Pou avèk le tan, pwoblèm yo tèlman akimile, yo vin tounen sijè konvèsasyon prefere anpil nan nou. Epi nou tèlman pase tan ap fè kòmantè sou yo, anpil nan nou tounen ekspè. Nou konnen egzakteman sa pou gouvènman an fè pou l ka rann lavi miyò nan peyi a. Gen ki di se pwoblèm kòripsyon pou yo ta rezoud. Gen menm se pwoblèm grangou yo panse k merite priyorite. Pou lòt se pwoblèm ensekirite, pwoblèm edikasyon, pwoblèm fatra elatriye. Lè n gade vre, nou wè ke genyen ijans pou Leta ta adrese tout pwoblèm sa yo a. Men, malerezman, nou gen yon kilti kote ke Sòf nan kèk ra eksepsyon, dirijan yo pa janm montre kapasite pou yo rezoud pwoblèm peyi a, e se pa jodi a sa kòmanse. Se pou rezon sa a ki fè mwen menm, m pa renmen pase tan nan pale de sa gouvènman ta dwe fè. Pou mwen menm, nou gen yon pwoblèm sosyete. M pale de sa nan yon videyo m poste sou YouTube ane pase ki rele Ayiti, pwoblèm gouvènans ou pwoblèm sosyete? Nou gon pwoblèm gouvènans, sètadi nou gon pwoblèm sosyete ki kòmanse depi apre nou fin pran endepandans lan. Paske moun yo ki te responsab pou ba peyi a direksyon an, yo te viktim yon sistèm ki pa t padone. Lèsklavaj se tankou yon pwazon. Depi l te tonbe anndan w, si l pa tiye w, l ap fè dega ni nan kò w, ni nan sèvo w. E sitou, sa vle di, si pa egzanp, ou te temwen atwosite yo, l ap gen efè negatif sou ou alontèm. E si ou te viktim de yo menm, se pa pale. Dayè, tout rechèch ki fèt sou viktim atwosite an jeneral montre ke yo koze anpil pwoblèm nan sèvo, sitou si abi yo te fèt pandan yon pakèt tan. Yo ka afekte entèlijans moun yo epi yo ka koze pwoblèm sikolojik ak pwoblèm emosyonèl ki ka manifeste diferan fason. Pou mwen menm, men sa sa vle di. Pou kantite tan zansèt nou yo te pase avèk pou kantite mizè yo te pase nan sistèm esklavaj la, pa gen jan pou yo te soti ladan l entak. Sepandan, akoz de viktwa ewo endepandans yo sou kolon franse yo, pou anpil nan nou, sètadi nou konprann ke mantalman yo te an plèn fòm. Le pwoblèm sè ke nou pa ka baze sou reyisit yon moun nan aksyon militè pou n di ke moun nan te fonksyone byen mantalman. Paske gon pakèt fasèt nan lavi a. Ou bezwen konesans nan batay ak zam pou fè eksplwa militè, tandike pou reyisi nan lòt fasèt lavi a ou bezwen on pakèt lòt kalite. Kidonk, reyisit zansèt nou yo sou kolon franse yo pa pwouve ke yo te an plèn fòm mantalman. Nou gen kòm egzanp Napoléon Bonaparte, ki se te yonn nan pi gwo estratèj militè nan mond lan. Daprè anpil etid ki fèt sou li, yo wè ke li te gen pwoblèm sante mantal. Anplis de twoub de pèsonalite nasisik, genyen rechèch ki konkli ke li te gen twoub de pèsonalite antisosyal tou. Ou wè nou menm, sètadi zansèt nou yo, touswit apre endepandans la, si yo te fè etid sou yo, anplis de pwoblèm sikolojik ak pwoblèm emosyonèl, yo t ap jwenn ke kapasite mantal prèske yo tout te afekte. E pwoblèm sa yo a, lè w genyen yo, yo afekte ni fason ou reflechi, ni fason ou fonksyone. Ou wè si nou pran kont de reyalite sa a epi nou onèt ak tèt nou, n ap wè ke te gen plis chans pou sosyete zansèt nou yo te fòme tousuit apre endepandans lan pou l te fè fyasko. Aprè asasina Desalin nan, pa egzanp, lè dirijan yo te vin ap separe tè, yo deside yo pran tout tè pou yo epi yo di ansyen esklav yo pa ladan l. Lè te vin gen lekòl nan peyi a menm, ansyen esklav yo pa t ka voye pitit yo lekòl. Pou mizè moun sa yo a te pase, si sistèm esklavaj la pa t pwazonnen lèspri dirijan yo, yo t ap montre plis konpasyon pou yo, epi yo pa t ap pran desizyon sa yo a. Paske jodi a, yo vin tounen yon katastwòf pou peyi a. E si se pa t yo menm, kwè m si w vle, jodi a, peyi a pa t ap gen mizè ak inyorans konsa ladan li. Answit, lòt bagay, daprè mwen, e ke lòt konsekans desizyon sa yo a genyen, se ke pou fason dramatik ewo yo te fè endepandans peyi a, nou te ka vin yon gran pèp. Men, malerezman, yo lakòz nou rate okazyon an. Si 215 an apre endepandans la m ap pale de sa toujou, se pou 2 rezon. Premyèman, Ayiti 2019 la gen karakteristik yon peyi ki fè fyasko. Dezyèmman, pwoblèm sikolojik ak pwoblèm emosyonèl zansèt nou yo pa disparèt. Yo lakay anpil nan nou jis jodi a, paske pa janm gen anyen ki fèt pou adrese yo. Paran pase yo ba pitit, pitit yo menm transmèt yo ba lòt jenerasyon, ensidswit. Se pou rezon sa a mwen menm m panse ke nou gen yon pwoblèm sosyete. Si w se yon obsèvatè avize, ou ta ka annik gade tèt ou, ou t ap wè. Men, kòm i ka difisil pou gade tèt ou byen, ou ka annik gade paran w, fanmi w, zanmi w, epi w ap wè yon pakèt moun ki gen mantalite viktim ki toujou ap ba lòt moun pote chaj. Yon pakèt moun ki panse y ap fè yo mal epi ki renmen kenbe moun nan kè. Yon pakèt moun ki rijid nan fason yo reflechi. Yon pakèt moun ki manke estim de swa men ki chaje ak ògèy. Tout sa yo a se siy, sètadi se kèk nan fason pwoblèm yo ka manifeste. Lè ou pran pwoblèm sa yo a, ou wè mwen menm pa egzanp, si moun ki konnen m ap gade m byen, ou ka wè kèk nan siy pwoblèm yo lakay mwen. Men, m fè anpil pwogrè paske m fè plis ke 30 an depi m ap travay sou yo. M fouye anpil liv sou devlòpman pèsonèl, answit m tcheke, m vizite yon pakèt blòg ki ede m anpil. Si w se yon Ayisyen k ap viv nan peyi devlope, epi ou ta renmen adrese pwoblèm sa yo a, bon, li p ap difisil paske w ap jwenn anpil resous disponib pou ou. E si w ap viv ann Ayiti menm, ka a pa pèdi. Paske ou ka ale sou entènèt la epi w ap jwenn yon pakèt resous. Ou ka adrese pwoblèm yo. Ou ka, an nou di, m pa di pou yon moun al chita li liv, men ou ka al vizite blòg yo paske w ap jwenn ni an fransè, ni an anglè ki ka montre w fason pou idantifye avèk adrese kèk nan pwoblèm pèsonèl yo ke w ka genyen an. Ou ka tcheke pa egzanp, an nou di gen yon blòg ki rele nicolasarrazin.com, yon lòt ki rele naturepositive.com, yon lòt ankò ki rele leadership.com. Bagay sa yo a, nou ka tcheke yo. Nan moman n ap viv la la a, se pa moman kounye a pou n ap tann pou Letènèl di yon mo ankò. Se nou menm ki pou fè yon bagay. Ou wè kantite tan nou pase nan pale de politik la, answit kantite tan nou pase nan rezo sosyal yo, si nou te pran yon ka ladann epi nou tcheke blòg sa yo a pou nou ka eseye fè travay sou pwoblèm pèsonèl yo, nou t ap vin gen yon sosyete ki pi sofistike. Ou wè sitiyasyon peyi Dayiti a, se yon sitiyasyon ki konplèks anpil. Men, depi ou mete enpak sistèm esklavaj la nan ekwasyon an, w ap konprann li trè byen. Kidonk, li lè li tan pou nou sispann nye reyalite sa a, epi pou nou rekonèt ke gen entèferans gwo peyi nan zafè Ayiti, se vre. Men, si pa janm gen nan lidè nou yo ki redrese okenn nan sitiyasyon peyi a, se paske menm jan avè w, menm jan avè m, yo tout eritye yon pakèt pwoblèm ki soti nan sistèm esklavaj la. Pwoblèm sa yo a afekte ni fason yo reflechi, ni fason yo fonksyone. Sa vle di, nou bezwen bon jan psikològ, bon jan sosyològ ak newològ elatriye ki pou travay pou ede nou. Nou gen dwa pa gen anpil pwofesyonèl sa yo nan wo nivo ann Ayiti, men gen anpil, nou genyen anpil nan lòt peyi. Depi nou bezwen fè rechèch epi kondisyon yo reyini pou yo patisipe, daprè mwen, y ap patisipe, paske yo tout ta renmen sa chanje. Pou mwen menm, gen yon bagay ki klè. Toutotan nou pa ba moun sa yo mwayen pou yo sible pwoblèm yo epi pou yo fè edikasyon popilasyon an, n ap toujou gen yon sosyete kote ke se laderezon ki kòmande. M gen yon videyo m poste avan sa ki rele Pou lasyans fè mirak ann Ayiti. Ladan l, m pale de nesesite pou nou repoze sou lasyans si n vle avanse. Enben, m reyalize ke si pou n repoze sou lasyans, fòk moun ki gen konesans yo jwenn lajan pou yo fè rechèch, alò ke Leta peyi a pa gen 5 kòb. Nan peyi kote ke yo rekonèt valè lasyans, Leta, ansanm avèk sektè prive a, dispoze lajan pou yo fè travay syantifik yo. Nan gwo peyi yo sitou, Leta toujou ap anplwaye anpil ekspè pou yo fè etid pou yo nan tout domèn. Gen kote yo menm fè etid pou yo wè ki fason pou paran leve timoun pou fè yo vin ekilibre. M pa di pou Ayiti fè tankou gwo peyi yo, ak ki lèstomak dayè. Men, fòk nou rekonèt ke toutotan peyi a pa gen moun k ap fè rechèch pou ba l direksyon, l ap toujou tankou yon bato ki sou lanmè san bousòl. Imajine si moun ki byen fòme yo nan peyi a t ap fouye zo nan kalalou pou yo jwenn lakin sosyete a epi montre nou fason n ka pase pou n korije yo, sa t ap fè yon gwo diferans nan vi nasyonal la, nèspa? Answit, kèlkeswa rechèch ki ta fèt la, menm si Leta pa finanse yo, nenpòt gouvènman te ka sèvi ak yo nan desizyon y ap pran nan kèlkeswa domèn nan, ke se edikasyon, jistis sosyal, sante piblik, elatriye. Epi, yo te ka sèvi ak yo menm nan negosyasyon y ap fè avèk enstitisyon tankou Bank Mondyal, pa egzanp, pou yo prete lajan. Sa te ka fè gwo diferans nan nivo endividyèl tou puiske lakin sosyete a reflete lakay tout Ayisyen natif natal. Amezi ke ekspè yo t ap louvri zye nou, nou t ap travay pou n korije pwoblèm yo epi nou t ap gen yon enfliyans ki pi pozitif sou sosyete a. Petèt ke gen anpil nan nou ki pa wè nesesite pou nou adrese pwoblèm m mansyone yo la, men kwè m si w vle, yo afekte sosyete nou an anpil. Si moun ki byen fòme yo t ap fè rechèch, ou wè jan majorite nan nou toujou ap di Ayiti p ap janm chanje a, si moun ki byen fòme yo t ap fè rechèch epi yo t ap gide nou, sa t ap fè nou wè pi klè epi nou pa t ap pesimis menm jan an. Sa vle di, si n vle ba peyi a yon chans pou l avanse, fòk nou fè yon konbit pou nou ka ba moun ki gen konesans yo mwayen pou yo ka sible pwoblèm yo. Nan videyo ki rele Pou lasyans fè mirak la, m te pale de nesesite pou n kreye yon fon dekwa pou n ba moun ki sèvo peyi a mwayen pou yo travay epi pou yo pote solisyon pou pwoblèm yo. Nan ti refleksyon m t ap fè, m wè ke genyen fason nou menm senp sitwayen nou ka òganize nou pou n mete lajan nan yon kès Nou ka rele l Fon Nasyonal pou Rechèch ak Devlòpman. Nou ka bezwen anpil lajan pou sa, se vre. Men, menm si afè majorite nan nou pa bon, gen de gwoup nan nou ki ka pran responsablite sa a. Depi yo sipòte mouvman an, n ap ka reyalize l. Dayè, nou gen tout enterè pou n fè sa, paske se pou nou tout l ap bon, Ayisyen anndan kon deyò. M konnen ou ta renmen tande detay ni sou fon an, ni sou moun yo pou ki ta finanse l la, men malerezman, sa ap pran ti tan, epi m sispèk ou kòmanse pèdi pasyans. Alò, ann kite sa pou yon lòt videyo. Pou moun yo ki enterese nan blòg sou devlòpman pèsonèl yo, m ap poste kèk lyen sou paj Facebook mwen ki rele Edike pou chanje. Mèsi.